Boul cho, boul kraze bank, jodi a fanatik yo ki se 13 novanm 2025 lan kòman nou ye? Jodi a zanmi m e nou pote boul pou ou zanmi m. Ok, pa bliye like, pataje, abòne se meyè fason ou kapab ankouraje travay sa zanmi m. Yè swa kon zanmi m nou pa pase blanch, nou sove yon twazyèm lo. Bon, sa m pa rele yo lo paske lè w jwenn twazyèm lo, kòb ou te jwe a, sanse ou pèdi l. Ou ka fè yon ti bagay tou piti zwit. Yè maten nou te sove yon dezyèm lo. Kanmenm nou pa pase twòp, nou pa pase blanch. Ok. Bon, jodi a la zanmi m, e nou pote boul pou ou. Gade videyo a nèt zanmi m, jiska lafen paske m pral ba nou anpil esplikasyon nan videyo a. Nou sipoze fè kòb jodi a. Pou 13 novanm lan zanmi m, yè swa nou gen 55 ki frape nan New York. E nan analiz nou, te gen 55, nou jwenn 31, nou jwenn 61, nou jwenn 69. Nan lòt pwobabilite ankò, nou jwenn 54, ok. Nou jwenn 54 ki parèt dèyè 55. Nan boul ki soti nan Florida, ki boul ki fè premye nou nan Florida menm? E 93, dèyè 93, nou gen 16 61, nou gen 98, nou gen 53. Epi nan Georgia, ki boul ki te soti nan Georgia? E, m kwè se 83 ki soti nan Georgia ankò. M kwè sa wi. E dèyè 83, m te ba nou esplikasyon de 83, se 0 2 20, 78, 51, nou gen 54, nou gen 81 tou, e nou gen 24. Bon, nou pral avanse avèk boul nou pral chwazi nan pwobabilite sa yo nou sot site a la. Premye grenn boul mwen menm mwen chwazi pou nou jodi a, se 16 61. 16 61 m ap frape l depi yè maten. Ok. M panse maten an la zanmi m, e li ta sipoze tonbe 16 61, se premye grenn boul la m gen pou jodi a. Pa bliye ou menm ki vle fè pati de VIP a, jodi a n ap gen espesyal. Ok, ou kapab tape +509 48 95 73 07. Ok, n ap gen espesyal jodi a, ou menm ki potko janm jwenn chans pou antre, ekri nou pou ka konn pri espesyal VIP a. 16 61 se premye grenn boul la, dezyèm grenn boul n ap pran se 54, ok. 45 54 se boul dirèk dèyè 55, ok. Si nèg y ap fè bòlèt vre, 54 pa sipoze dòmi deyò jodi a, ok. 45 54. Twazyèm grenn boul la m gen pou n frape fanatik yo, n ap pran 31. 31 an zanmi m, si yo pa bay 54, se li menm y ap bay dèyè 55. Ok, n ap pran 13 31 pou jodi a la zanmi m. Lòt boul la m gen ankò fanatik mwen yo, apre 13 31 nou pran, apre 54 nou pran, nou pran 16 61. Nou ta sipoze genyen ki boul sa menm? Nou ta sipoze genyen boul sa zanmi m ki se 12 21. Ok, 12 21 dèyè 93. M panse se yon boul ki ekstrèmeman efikas li ye. E 12 21. Sa k gen pou wè ansanm avèk tèt loto, n ap fè 412, n ap fè 416, n ap fè 431, n ap fè 454 pou jodi a la zanmi m. Ok. Epi zanmi m, maryaj yo, n ap fè tou de 6 maryaj yo, paske lè w marye 4 boul, l ap ba w 6 maryaj, ok. Mwen pa pral triye maryaj pou nou. Pa bliye, jodi a n ap gen espesyal nan VIP a. Ou menm ki vle fè pati de espesyal la, w ap tape +509 48 95 73 07 pou vin patisipe nan espesyal VIP n ap genyen pou jodi a. Zanmi m, depi w ap swiv nou, ou pa ka pase blanch nan bòlèt la, fòk ou.